Bonswa bèl ti machann. Bonswa machann. Anfòm wi gras a Dye. Kisa n ap pran la? N ap fè m vann on bagay? Ti bobo nou t ap achte nan men w la wi. M pa konn kiyès nan yo nou vle, si se sa 10 dola oubyen 25 goud. Goud machann, yon ti bonbon syèl jis pou n bwè ti dlo. Ok. Men avan tou manmi cheri a, ou konnen ou gon transfè nou pral resevwa la, e pa pou nou ta jwenn kòb la non, pi sa nou t ap ba ou non cheri, pa cheri, pa di sa ta deranje nou. Yo pa te konnen non, si e ba nou ansanm avèk la. Yo fè transfè a, nou poko ka resevwa l. Ay di w la, ou vann nou ti bonbon an la, ou ka jwenn plis ke sa menm. Antouka mon cheri, pita n ap jwenn. Ok. Mèsi. Mezanmi Jezi, e pa depi m maten m pa vann. Moun yo bay pou mwen, papa. On chiklèt. Bonswa bèl machann cheri a. Mwen ya wi m anfòm. E pa fòt nou cheri a. E pa fòt nou, yo poko janm fè transfè sa. Transfè a poko, nou poko ka resevwa transfè a. Yo, yo, nade, kilè sa ou di sistèm nan gen. Epi mwen maten an m dèyè epi m jwenn. Wè la e ou pral sove nou la a ou pa ka kite n mouri nan zòn nan. Enben jodi a nou ka resi mouri vre wi. Ah pa vre cheri ou tap gen kè sa cheri pa vre. Kite nou mouri vre on ti bonbon mache cheri. Men fò nou konnen se komès m ap fè tou la si lajan pa vin kòman m fè achte. La èvè jan tout bagay ap jere. Se pa nou ta vle sa. N ap tou pote l an plen pou ou. Non men fò nou konnen se kenbe yo banm kenbe komès la. Wi cheri, ou pa bezwen pale manman cheri, ou pa bezwen pale. Men e pa pou mwen li ye fò nou konnen. Granmoun ou ye pale a pa bon pou ou manman cheri. E pa sa, e pa kesyon de granmoun. Men fò nou konnen sa. Non. Ou mèt fè nou konfyans la. M pa renmen lè n ap fè m sa. Avan yè lè nou vini an, m vann nou 100 pale anpil. M vann nou 100 pale anpil, kounye a nou vini ankò, kounye a la, si m kite nou la, yon bagay rive nou la oubyen nou pa alèz la sou kont mwen. A pa sa cheri. Pandan se tan avan yè nou vini. Nou mèt kwè nan nou cheri, nou pa blo mwen cheri, wi. Ay di w ap kite moun mouri sou kont ou vre jodi a bobo. On dènye fwa, on ti bonbon Max ankò cheri. On ti bonbon Max, chak tan on ti bonbon Max. Bon, e sèl ou n gen nan zòn nan vwazin cheri. Wi, nou pa ka blo. Nou bezwen de ankò? Wi, de, wi, de. Wè, m ap vann nou. La pwochèn fwa, m ta swete lè nou vini, nou vini a lajan. Asireman cheri. Apre sa, nou menm avè m. M vann nou 100 pale anpil. Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi, ou mèt fè nou konfyans chouchou. Fè nou konfyans? Konfyans. Pa gen pwoblèm. Sèlman ma sonje, na sonje m di nou konsa se pou ta di m chita ou ban m chita. Pa pale. Non, fò nou konnen. Wè, talè nou pwomèt ou n ap. Pita cheri. Wè, la, Toujou pita. Pita cheri, ou mèt kwè nan nou se sa. Mèsi ti machann. Wala moun pa ta vit bay nou mesye men nou mouri men. Bon mwen menm. Ou pa fè sa non menm. Non. Antèn se konsa kèm fèm mal pou ti machann nan vre. Ou pa pran pou ankò? Pa pran. E pou pa bay. Bay pou pa bay. Epi ki vin zèt kwasi non. A n ap met may monchè mafya n ye monchè. Nou ka ret grangou nan vil la. E pa vre monchè. E pa atè a la n fèt. Nan, fò okipe mwen. Ti cheri. Pral ko wè. Mwen tout tan l ap vann nou n ap pran. Yo, nan fè m seri men nou pa ka kraze. Nou pa ka kraze ti komès la nan. Yo, tu ap pran bagay bon moun nou men. Bon w ap manje l. Jete l, jete l. Mesye, non. Enben non w ap plenyen monchè. W ap manje bagay la, w ap fè kè sansib menm. Analize w, analize w, si n pa peye n ap pa jwenn ankò non. E pa paske nou te ka fè m kado wi menn. Antouka li byen saj. Mwen, li, mwen pou di w sa l fè pou mwen la baz. Mwen pa konn pou ou non. Jodi a n blanch la wi menn. Genlè jodi a m pi grangou ke tout jou nèt. Genlè gen yon devèn ki nan mouda nou ak grangou sa a menn. Men, e ti machann sa nou dwe l 2 fwa la, e sa w fè la ban nou la menn. Al devan machann sa la, ou konn kòman l ap resevwa nou? Men tout bagay la se tante li ye, nou al tante yon dènye chans menn. Non, m dakò avè w nan sa w di a. Antouka, kit li sòti byen pou nou, n a prale. Li sòti mal pou nou tou, n a prale. Degaje. Jodi a m ap prepare pou yo, men y ap vini. Ti machann. Ey, tanpri souple mwen. Ti machann kisa? Ah, machann Ou pa pote lajan mwen, yo poko janm fè transfè sa toujou. Menm bonswa ta. Non, m pa nan di bonswa. Nou pral di vann mwen de bobo sa. Pandan se tan avan yè, m pale nou, m di nou komès la pa pou mwen, se chita yo ban m chita. A si e ta ti m ki te chita la, m pa janm kwè nou t ap vin mande kredi. Bann pyè dèt. Ah, Machann cheri, mwen fò w ka. Wouyy, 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 a machann cheri ki sa? Ou konn sa w pa ka. Ah, ou pa t ban nou aparans la premye fwa. Kounye a gad kòman w ap blaze nou. Non, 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 men sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa. Kat ti bonbon sèl la achte nan men. Moun ap pase sou katye la, pran pou move, moun ap pran pou ti visye machann. Non, m pa gen pwoblèm. Ou pa ka fè n sa, ou pale lèd avè n tou machann. Se fòt mwen li ye tou. Kounye a m pa gen lajan pou mwen mèt. Kot pou 100 goud la pou n pa t ka ba ou a la. Ou wè n sanble figi moun ki pa gen 100 goud. Mwen menm tou si m vle ak pwòp lajan pa m m ka mete l men kòman n ap vin M pa konprann, m pa. Kòman w pa Yo, nou pa ka pran bagay sa nan men machann nan monchè. Gade w pa konn a kiyès ou an afè la. Anben vin jete. Vin jete. Anben sa pou nou fè. E ou pa vin bay, ou pa vin bay. Ou gen rezon la. Yo, wè a kiyès ou an afè la. Wi, m frekan, wi, m a manje, m a manje. Wi, m a manje, bann frekan, bann soumoun. Nou fin achte bagay moun.